Gouvènman an anbake, nou menm nou anbake. Meri a anbake, men mwen pèsonèlman m anbake kòm Ayisyen. E aprè 52 zan Ayiti pran mondyal, gen nan nou la k konnen lè sa menm. Mwen m te tou piti m te vin nan televizyon nwa e blan. Ok? Men se yon pakèt bagay sa ye pou mwen. M wè ke Ayiti refè sifas atravè lemonn, nan move, nan moman ke lemonn ap pale de Ayiti nan ak yon movè ton, e Ayiti ap fè pale nan foutbòl la, l ap fè pale de li ak yon ton ki plizoumwen elve. M fyè de sa kòm Ayisyen. E gen anpil ekip lòt seleksyon e ki pè. Men m bliye, m raple m, lè nou fin kalifye 18 novanm, e antrenè Nikaragwa t ap kriye, di èske FIFA fè? Men Ayiti jwe 18 novanm ansanm avèk yo. Donk, enben, sa vle di ke batay 20 an sa a ki te fèt 18 novanm lan, l ap refèt a chak match ke Ayiti pral jwe. Avèk nenpòt ekip li te ye a, ou gen 11 moun, ou gen 11 moun, boul pou boul. Hein? Mal sere k ap foule. Majistra, Ayiti gen pi jwe ak Brezil, pi jwe ansanm avèk Ekòs, answit Mawòk. Èske ou panse Ayiti ka libere de ekip sa yo? Tout moun ka pran chapelèt. Tout moun ka pran chapelèt paske sa Ayiti gen 100 ewo nan venn nou. Nou ka libere pasaj sa a pou n al chanpyon tou. Yo gen 11 moun, nou gen 11 moun sou tèren an. 11 gason, 11 gason. Ok? Sa w te ye a, Ayiti pa pè. Ok? Konn gen de kote e mèri yo konn mete televizyon pou moun gade. N ap jwenn sa ane sa, ki kote, konbyen kote e nan ki zòn? M ka di wi. Paske gouvèneman an, bon, m ap di sa pou m pa resevwa anyen, men nan tout laprès, yo klèwonnen ke y ap bay gwo ekran, y ap bay televizyon. Mwen menm, m pa resevwa menm yon bwat alimèt. Men gen demach m fè tou, k ap pèmèt ke m jwenn televizyon nan mas sektè prive a, m mete kèk kote. Donk disi demen, m ap kòmanse fè kèk kout fil pou m jwenn televizyon yo, e pou pèmèt ke nou plake kèk kote nan kèk katye. Ou site kèk zòn? Bon, m p ap site zòn pou pa gen jalouzi k fèt. Ou konprann? Swivan sa m resevwa, m ap kòmanse pa distribiye yo. Epi m ap vini ansanm. Men majistra, pa gen kouran, majistra. Pa gen kouran nan vil Kap-Ayisyen, sa fè kèk tan. Wi, men tout telefòn chaje. Wi, bon, ou pral bay televizyon, jan kòlèg la di a pa gen kouran, èske w ap fè demach tou, paske nou konnen gen de kit solè nan moman. Depi kouran vini, depi televizyon vini, y ap limen. Y ap limen. Depi gen kouran, televizyon ap limen. Alò pa gen kèk jwè prefere ou nan seleksyon an? Tout se prefere m, tout ayisyen, tout 26 jwè k vwayaje. Sa di men pa gen yon menm ke ou plis enterese nan jwè ayisyen yo? Nan jwè ayisyen yo. Tout, m apresye tout, tout, tout. Mwen se yon desen kwa, pa rese kwa nan yo. Tout, m apresye tout, m renmen tout. Majistra, tout vwayaje pou mwen. Majistra, premye match nou se ap samdi, e match sa ap jwe a 9 è. E dabitid toujou gen ekran sou plas la. Èske lameri pran dispozisyon deja pou sekirite moun ki ap sòti pou vin gade match sa yo sou plas la? Wi, e nou gen Payaj Lakay k ap mete yon ekran sou plas la jiska prezan, paske frè denstalasyon poko fèt. Te gen lòt frè ke yo peye, se frè dafichaj. Men apa de match la, yo fè reklam Payaj Lakay. E pandan yon mwa la, donk nou te bay otorizasyon pou ke yo te fè, yo te enstale. E ke lameri menm pral mete gwo ekran ke m ap voye a nan lakou a la. Pandan Payaj Lakay ap gade ès wès, moun ap gade nò sid. Donk moun ki pa gade lòt bò ap vin la. Ou konprann? W ap prezan? Oh. Dominiken ye. Pou Ayiti ap jwe. E ban m di w byen, nòmalman kòm majistra, pa gen evènman popilasyon nan lari, mwen m ap dòmi. Fò m nan lari a tou. W ap fè sòl la. Fò m nan lari a tou pou ke si gon bezwen, an ijans m gen fè kout fil, swa pou lapolis, swa pou ponpye, eksetera. M sonje lontan, majistra sa konn nan lari inè di maten, dezè di maten, èske n ap jwenn menm majistra sa ankò? Ou vle konnen orè a? Monchè, ban m di w, n ap fè yon bagay avèk tout nanm nou. M pa ka ba w lè m konn antre, men m poko antre bonè menm. Ou konnen? M pa ka ba w lè m antre. Ou pa antre bonè vre non pou operasyon chanbrèl ou fè lòt jou. Ah, e pa chanbrèl. Mwen di, on bèy a fèt a lendi maten. Minwi se lendi maten ye. A minwi nou frape. Pa gen fè bri, pa gen pale anpil. Lè w leve, konn dwa lari a yè mesye, ri 11. E. Libere. Majistra, ban m pwofite poze w kesyon sa. Konn gen chanpyona ti poto ki konn fèt nan lakou Kabe. N ap jwenn sa ane sa? Pou dat m bay lakou Kabe sa a. Kòm lespas la libere, nou ka pale de lakou Kabe kounye a, lameri libere li kounye a. Hein? Èske lameri ap. Mwen gen kèk kat toujou wi ki poko retire majistra. Paske mwen gen kèk kat toujou, mwen. A 6 è pase pou aswè aprè yo. Majistra, yon dènye mo pou. Nou te genyen yon deal avèk yo. Ok? Dabò, se yon mache enfòmèl li ye. Le fè ke Leta te pase, te tolere yo chita la, yon mache enfòmèl, e ri sa pa t sikile, donk nou te tolere yo. Men, pou n chanje bagay yo, nou fè 50 50. Yo pran lajounen, Leta pran aswè. Ok? Donk, yon fwa 4 è, y ap ranmase, y ap prale, e lameri ap pase pou fatra pou yo. Mentnan, nan aswè, aprè mondyal la, gen posiblite pou yon televizyon la tou. Pandan tan an, se bòt la ki ba yo kouran. Men aprè mondyal la, nou prale fè yon chanpyona foutbòl e baskètbòl la nan espas sa a. Chak jou ap gen foutbòl e baskètbòl. Majistra, yon dènye mo pou jwè, antrenè ou ankò tout staff la. Dènye mo, m pa gen dènye mo. Mondyal la fini deja. Non, se ke yo pral rantre nan mondyal la. Wi, pou tout Ayisyen, tout Ayisyen kore. Mwen, m gen senpati pou la Olann. Chak moun gen senpati pou yon seleksyon etranjè. Dakò? Men la Olann nan, m gen sa mayo mache pou Ayiti, m gen yon wouj anndan wouj. M te wouj e ble, jodi a m an ble e wouj. Donk, m a mache avèk tout ekip m pou m soutni seleksyon an. Ou gen, men mayo la Olann nan la deja. E li la, se si Ayiti elimine, m ap la Olann. Tout Ayisyen nan chanpyona, m poko la Olann. Jou nou, de Ayisyen nan chanpyona, nou wè mayo la Olann sou mwen, ban m bwa kale.